Ayisyen evolye konbatan tout sòlda nou yo. Leve kanpe pou nou defann enterè pèp la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ Pwojè Tren an lakay la. Nou deja remèsye tout sipòtè nou yo ki te deja gade oubyen pataje videyo nou yo sou paj Facebook oubyen YouTube. Nou ap mande w pou toujou kontinye fè sa, pataje videyo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Ede yo konprann ki objektif LMA gen, ki plan LMA gen pou nou menm jèn ki sou platfòm òganizasyon sa a, nou pa kanpe kòm spektatè. Nou pa rete endiferan nan pwoblèm, de pwoblèm ke peyi nou ap fè fas avè yo a, nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen. Nou te pran angajman pou nou pi byen disipline tèt nou, pou nou pi byen ekipe tèt nou, pou nou kapab fè pati de chanjman ke nou ta renmen wè nan peyi nou an, nan sosyete, evantyèl evolisyon sosyal sa a nou konte wè a. Nou te deside pou nou pran angajman pèsonèlman, nou pa kite responsabilite a sou do lòt moun, se nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki ap evolye swa ann Ayiti oubyen aletranje, nou te reyini nou pou nou panse de ki fason nou menm nou kapab angaje tèt nou pou nou pran desizyon ki favorab anvè peyi a. Jodi a se 26 fevriye 2020, nan kèlke jou ankò nou pral antre nan mwa mas, twazyèm mwa ane a. E nou deja swete tout moun ki t ap selebre fèt yo pou mwa fevriye a bòn fèt. E lè mwa mas la rive, n ap swete tout konpatriyòt nou yo, kamarad nou yo k ap selebre nan mwa mas la. Kòm ou te deja konnen, inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se te yon inisyativ Lanbi Mawon Ayisyen te pran pou ankouraje jèn konpatriyòt yo, pou yo pi byen ekipe tèt yo, pi byen disipline tèt yo, pou yo pran desizyon pou yo menm menm, pou yo pa kite sa jenerasyon pase a, paske nou menm nou konnen jenerasyon pase a, nou wè sa yo remèt. Si tout fwa n ap gade ki kondisyon peyi a ye la a, nou t ap poze tèt nou kesyon pou nou di si vrèman jenerasyon pase a, èske se pa aksidan oubyen pa eksprè, oubyen se entansyonèlman nan kondisyon sosyo-ekonomik, sosyo-politik peyi nou an ye la, èske se yon bagay yo kite pase pa aksidan oubyen se yon bagay yo kite pase entansyonèlman? Se kesyon sa a nou menm, an dènye rankont nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, dènye diskisyon nou te fè, se kesyon sa a nou te poze tèt nou. Nou te gade jenerasyon paran nou yo, de senkantèn, 60, swasanndizèn yo, èske nan etap ke nou rive a la a, èske se yon bagay ki pase pa aksidan oubyen se yon bagay ki fèt pa eksprè? Kòm nou toujou di w tou nou kenbe yon pwen de vi pozitif de tout sa k ap dewoule yo, nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, nou konsyan de pwoblèm yo, men sa ki pi enpòtan pou nou, se ke nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou sèvi sosyete nou. Nou pa nan di men tèl moun ki responsab, men tèl gwoup ki responsab, men tèl jenerasyon ki responsab sèlman. Men nou vle ale odela de bagay negatif yo pou nou gade nan lavni pou nou wè ki fason nou menm nou kapab defèt sa ki fèt la, ki pa nan avantaj peyi a, ki pa nan avantaj sosyete a, nou menm pou nou kreye yon pi bon imaj nan sosyete nou ke nou menm nou kapab satisfè avè l. Kòm nou te di w, nou sèlman te konstate ki fason sosyete a ye e ki responsabilite, ki desizyon oubyen ki endesizyon jenerasyon pase a te pran anvè sosyete a ki fè nou rive nan nivo kote nou ye la. Men sa ki pi enpòtan pou nou an, se gade ki fason nou kapab leve defi a. Gon chante ki di k ap sikile sou rezo sosyo yo, tout moun gen tò. Nou konnen tout moun gen tò vre wi. Men sa ki pi enpòtan pou nou an, se wè nou prepare nou, nou disipline tèt nou, nou pran angajman pou nou kapab leve defi a ke jenerasyon pase sa a te kite pou jèn, mwen menm avè w, jèn ayisyen, anpil nan nou sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, defi sa a yo te kite pou nou leve a, nou vle chache yon fason pou nou leve l. Se sa ki fè nou pa vin bay akizasyon sèlman a jenerasyon pase a, men nou vle di yo ke gen opòtinite toujou pou yo mete men ansanm avè nou, nouvèl jenerasyon an, pou yo kreye yon lòt sosyete, pou yo kreye yon lòt sosyete ki pi evolye, epi nou menm nou kapab omwen ba tèt nou yon chans, kreye yon mwayen pou pitit nou yo pou kapab evolye kòmsadwa nan peyi nou an. E nou pa ta renmen ke opòtinite sa a nan ane 2020 an, nan nouvèl deseni ki kòmanse a, nou ta vle adilt sa yo, granmoun sa yo, jenerasyon pase sa, jenerasyon paran nou yo, granparan nou yo, nou vle pou yo mete men ansanm avè nou, pou yo kapab kreye yon nouvèl sosyete ke yo pa t kite pou nou an. Nou wè, nou gen yon opòtinite sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, jèn ayisyen k ap panse, k ap byen rezone an favè de peyi a. Nou ta renmen pou granmoun sa yo tou, si toutfwa sa k te pase a, yo vrèman te gen bòn volonte pou yo chanje l, yo kapab demontre sa si yo mete men avè nou, avèk lòt òganizasyon ki gen bòn entansyon pou yo ede sosyete nou an devlope, se opòtinite pa yo pou yo kapab fè sa. Nou di w ankò, jodi a se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 47 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jèn Ayisyen k ap panse, k ap byen rezone. Nan dènye videyo nou te pote pou ou a, nou te pale w kijan nou menm, jèn Ayisyen, chanjman pwogresif ki rele evolisyon sosyal la, kòman nou ta renmen wè l. Nou vle evolye nan panse nou, nan aksyon nou, nan reyaksyon nou, nan desizyon nou, nan konpòtman nou, nan entèraksyon nou, nan jijman nou, nan rezonman nou, nan objektif nou, nan entèvansyon nou, nan priyorite nou, nan preyokipasyon nou, pou nou wè ki fason nou menm nou ka mete tèt nou nan pi bon pozisyon, nou ka pi byen ekipe tèt nou, pou nou kreye sosyete nouvèl sa a, sosyete ideyal sa a, sosyete evolye sa a ke nou tout nou ta renmen wè a. Paske li inevitab, jan nou toujou di sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, gen yon chanjman ki pral fèt nan sosyete a. Li inevitab ke chanjman sa fèt, e ou menm jèn ayisyen k ap evolye swa nan peyi a oubyen odeyò de peyi a, nou ta renmen pou pran angajman avèk gwoup jèn sa yo ki mete men yo ansanm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, pou yo di wi, wi gen yon posibilite pou nou menm jèn ayisyen ki evolye, ki edike, kapab mete men nou ansanm, mete tèt nou ansanm avèk jenerasyon pase a, pou nou itilize opòtinite sa a nan ane 2020, nan nouvo deseni sa a, pou nou wè ki fason nou menm nou kapab mete Ayiti, peyi nou, sou bòn vwa, kote l kapab atenn yon vrè evolisyon sosyal. E jan n te di w, tout travay sa yo, yo ka sanble ke yo anpil. Men, nou kòmanse yon kote kanmenm pou nou konsyantize konpatriyòt nou yo, pou nou di yo, men sa ki posib, men sa ki enpòtan, men sa nou ka fè. Se sa k fè jodi a, nou ap pote pou ou rezon nimewo 46, rezon nimewo 47, eskize m, sou inisyativ Pwojè Tounen Lakay la, ki se, nou kapab leve defi sa a ke jenerasyon pase a pa t kapab leve a. Nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki evolye nan panse nou, nan desizyon nou, nan konpòtman nou, nou kapab leve defi sa a ke jenerasyon pase a pa t kapab leve defi a. Nou kapab fè l. Rezon nimewo 47 sou inisyativ Pwojè Tounen Lakay la, se te kamarad ou Etzer ki te pote pou ou. Nou vle envite w pou vizite sit entènèt nou nan www.lanbimawonayisyen.org kote ou kapab aprann de tout travay Lanbi Mawon Ayisyen gen pou nou fè yo. E ki fason nou menm nou ta renmen ou menm ou sipòte nou a mouvman ou fè pa mesaj yo pase, pataje videyo yo jan nou te toujou di w avèk zanmi w avèk fanmi w pou yo kapab aprann de òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki gen yon sèl objektif pou l defann enterè ekonomi peyi nou, defann enterè goud la. E se te yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 47 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki se jenerasyon sa a, jenerasyon pa m nan a pa w la, nou gen kapasite, nou gen potansyèl pou nou leve defi sa a ke jenerasyon paran nou yo, gran paran nou yo pa t kapab leve a. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye w, Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.